Ayisyen, sa k pase? Kòman nou ye? Jodi a nou retounen vin fè ti pale ansanm avèk nou sou koze etchenmay. Jan nou wè a, pwen k ap fè aktyalite, se Zenglen ki anonse depa Eminix epi ki anonse retou Frero Jean Baptiste kòm chantè Zenglen. E Zenglen, nou se youn nan djaz ki gen yon bèl diskografi lan endistri mizik ayisyèn nan. E men an menm tan tou, anpil moun ka remake gen yon enstabilite bò kote chantè yo. Nou kapab remake depi apre depa Gracia Delva lan Zenglen, ok, pou evite poz lan Zenglen, Zenglen te vini avèk 2 chantè olye de yon sèl chantè. Reginald ak Frero pral vini, si m pa twonpe, nan 2002, 2003. Men apre sa, e lon kout dire, m kapab di de 2007, an 2007, ti mesye yo pral kite Zenglen. Apre sa, pral gen Kenny k ap vini. Apre sa, Dabens. Men, sa pral sispann toujou. Apre sa, pral vin genyen Reginald ki back nan Zenglen ankò. Reginald pral kite apre yon ti kras tan ankò. Apre sa, pral genyen e Wid, Frero e Klemay. Apre sa, Frero pral kite, Klemay pral kite, epi pral vini Wid epi Eminix. Epi Wid pral kite, epi kounye a Eminix avèk Easy Mike pral rete devan Zenglen. Kounye a, se depa Eminix ke Zenglen anonse. Zenglen soti ke lèt li, epi ke li yon nòt de près, ke li di ke Eminix pa ki chantè Zenglen ankò, se Frero Jean Baptiste ki pral youn nan nouvo chantè Zenglen yo, paske Easy Mike deja la li menm. E nou wè Eminix tou, li soti nòt li pou l di fanatik yo ke li pa nan Zenglen ankò apre yon bon bout tan, ok, ap travay ansanm e veki anpil bèl eksperyans, ok, men li chwazi, enben, pa fè pati de Zenglen ankò. Men an menm tan, daprè ke de sous ke n kapab fè konfyans, nou aprann ke se wè Eminix li menm li wè Zenglen soti nòt lan. Se apre ke Eminix li menm li pral soti nòt pou l di ke l pa fè pati de Zenglen ankò. Kòman n kapab konprann sa? Pa bliye ke enstabilite lan Zenglen avèk chantè yo, yo te toujou akize anpil moun, ok, yo te di èske se chantè yo ki pwoblèm lan, oubyen èske se maestro djaz lan, Brutus? Pafwa yo te konn di èske se Richie tou, men nou wè Brutus e Richie pa la ankò, e anpil chantè pase, y ale, maestro Brutus li menm li toujou la, men y ap mande kisa k pwoblèm lan vrèman. Frero pa anonse, poko lage li sou paj li, men Zenglen li menm li fè l. Èske se yon pwoblèm ant Zenglen e Minix? Oudimwens, èske vrèman vre jan son lari an ap eseye di an, se yon pwoblèm ant Easy Mike e Eminix? Nou pa konnen. Zenglen pa bay okenn presizyon sou sa. Eminix pa bay okenn presizyon sou sa. Easy Mike pa di anyen. Sa vle di ke nou poko konnen kisa vrèman ki pwoblèm lan. Èske vrèman vre, jan ke Maestro Brutus li menm li toujou di l lan, ok, toujou bay jèn chans, epi an menm tan tou, li se youn nan moun yo toujou akize tou, vle di ki ap jwe double jeu avèk chantè yo. Pa egzanp, gen anpil lari an te konn toujou ap di ke wi, pafwa gen preferans, te gen preferans ant Easy, ant Wid e Eminix, ok, kounye a èske se preferans ki genyen tou bò kote Eminix epi Easy Mike ki koz, ebyen, depa Eminix lan Zenglen? Sa se kesyon ki ap poze. Ebyen, èske Frero li menm pral konble atant ke moun yo, yo menm, Etienne May, sa ke yo atann? Paske gen anpil fanatik Zenglen ki toujou di malgre e gen de bèl chantè ki vin devan Zenglen, Ben, yo toujou di pafwa, vid yo pa, yo santi ke vid yo pa konble vrèman. Anpil fanatik te konn ap plenyen sa, ni bò kote Wid, Klemay, e Frero osi, okòmansman. Epi yo te vini avèk Eminix, Wid, yo toujou di menm bagay lan, e Eminix avèk Easy Mike la, yo toujou di, yo toujou ap chache yon vid. Kesyon k ap poze, èske se pa Gracia yo toujou ap chache atravè tout chantè sa yo? Oudimwens, kisa pwoblèm lan ye? Èske se yon pwoblèm de konpozisyon, de hit, tou sa? Bon, anpil kesyon ap poze. Men kisa Eminix pral fè? Eminix li menm li anonse ke gen anpil bagay k ap vini toujou, ok? Li di ke se pa yon fen. Se pa yon fen avanti li avèk Zenglen kanpe, men li menm, li p ap kanpe, e Zenglen p ap kanpe tou. E l di ke se te de bèl moman ke l te veki atravè Zenglen, e l ap kontinye istwa a, e li swete Zenglen kontinye, ebyen, fè koze lan etchenmay kòm youn nan djaz e ki gen pi bèl, youn nan djaz ki gen pi bèl koregrafi, diskografi. Kidonk, m panse ke se yon bèl chantè, ke jan anpil moun di l lan, byen ke anpil moun toujou e twouve ke Eminix pa t konble atant yo sou prezans sou sèn, ezans tou sa. E kesyon k ap poze, èske Frero Jean Baptiste li menm, kòm otrefwa, li menm lan Zenglen, jan ke l te fè l avèk albòm 5 etwal, Ok, alò Frero chante sou albòm Ape Fiti Konpa, Richie and Zenglen. Epi Frero lan Zenglen te gen yon albòm solo ki se Frero sou Konpa, ki te gen anpil bèl mizik sou li, tankou Doulè Lanmou, te genyen My Dream, tou sa ke Reginald chante. E se te yon bèl albòm, epi ke Ape Fiti Konpa tou, Frero fè yon bèl pase sou li. E fò nou di tou, Frero li menm leve yon gwo defi nan etchenmay, lè ke ou pral ranplase yon nèg ki rele Gracia Delva, yon megastar, se pa yon mens afè. E premye fwa ke Frero li menm li pran mikwo devan Zenglen pandan ke New York, li t ap entèprete mizik Kontwòl lan, m kwè ki sou albòm Do It Right, ke Gracia te chante, ke piblik la te rele anmwey. E vrèman, Frero li menm, li te byen jwe patisyon pa l lan, lè l te fenk antre lan Zenglen. E Frero avèk Reginald te konble atant e moun yo. Nou pa di, nou pa fè tankou ke se yon fas a fas avèk yo menm ak Gracia, èske bagay, no. Men, de jèn sa yo menm lè yo te rantre lan Zenglen, yo te jwe patisyon pa yo a. Men kounye a, se kesyon anpil moun ap poze, èske vrèman vre, sa Zenglen ap chache a, èske Frero ap kapab pote l a Zenglen? Èske Frero ap kapab refè l ankò, menm jan ke l te fè l lan ane 2003, 2004, avèk albòm 5 etwal? Nou raple albòm sa ki te gen de mega hit sou li, FKD, Child Support, Zenglen Forever, 5 etwal, Yon ti bo. Anpil moun ap mande, èske Frero li menm, li pral refè bagay yo ankò? E èske Frero li menm, l ap kapab fè Zenglen remonte pant lan ankò? Sa se anpil kesyon k ap poze. E nou konnen ke dosye Easy Mike lan, e dosye Eminix lan, depa Zenglen an, kidonk poko gen gran, gran, gran limyè ki fèt sou li, men m panse ke Zenglen, Eminix dwe Etienne bay esplikasyon. N ap ret tann kijan istwa sa ap dewoule, kisa ki koz ke Eminix pa lan Zenglen ankò, epi kisa ki koz tou Zenglen fè chwa de Frero Jean Baptiste pou ranplase Eminix anndan djaz lan pou te kapab avanse. Kidonk, se yon dosye ki te a swiv. Konpa dirèk devan, n ap ret tann.